Dezyèm kagezon materyèl Leta ayisyen te kòmande nan peyi Lachin lan pou vin ekipe sant k ap bay swen ak malad kowonaviris yo rantre nan peyi a maten lendi 11 me 2020 an abò avyon nasyonal la vè 11 è ak kèk minit. Men pou fwa sa a, se minis Sante Piblik ak Popilasyon an Doktè Marie Gretta Roy Clément ak direktè jeneral ministè a Doktè Doré Adrien ki al resevwa materyèl sa yo nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture. Se salopèt pou e. Sa rele ekipman de pwoteksyon pou pèsonèl medikal yo. Kounye a nou genyen an kantite relativman ase pou nou kòmanse distribye bay tout enstitisyon. Nan okazyon an, Minis Sante Piblik la pwofite detaye kantite ak kalite materyèl ki rantre yo. Nou vin akeyi dezyèm vòl lan ki pote materyèl ankò. Men sa dezyèm vòl sa a pote, li pote 75 500 konbinezon pou pèsonèl medikal, pèsonèl enfimyè, pèsonèl anbilans, eksetera. Se yon sòt de salopèt, se pou sa m rele l konbinezon, se yon sòt de salopèt ke moun nan mete pou l kapab pwoteje tèt li lè l ale sou yon malad ki genyen kowonaviris. Donk jodi an, nou resevwa 75 500 salopèt sa yo ke nou rele ekipman de pwoteksyon endividyèl. Answit, nou resevwa 25 000 surblouses. Se petèt ke nou konn wè yo sou moun, genyen ki ble, genyen ki jòn, gen de moun ki mete yo, sa depann de ki nivo ke w pral nan kontak avèk moun ki gen kowonaviris lan. Eben jodi an, nou resevwa 25 000 surblouses. Nou resevwa tou 500 kabann ankò. Nou te resevwa jedi dènye 500 kabann, jodi a nou resevwa 500 kabann e nou resevwa 150 000 mask N95 ki ap akonpanye salopèt lan, paske N95 lan se yon mask espesyal ki a l'usage du personnel de santé en général. De jour en jour, efektif ka kowonaviris yo ap ogmante ann Ayiti. Poutan anpil moun refize aplike prensip ijyèn yo sou pretèks pandemi an poko antre nan peyi a. Se poutèt sa, direktè jeneral ministè Sante Piblik ak Popilasyon an, Doktè Lauré Adrien, ankouraje tout moun pran responsabilite yo pou anpeche plis moun trape viris Kovid 19 la, pandan li fè konnen yon moun ki gen kowonaviris pa ta dwe sibi vyolans anba men lòt moun. Kantite sa yo se sou yon volim ke nou te kòmande e pandan jou k ap vini yo nou gen rès ke n ap resevwa toujou. Resevwa ekipman se youn, fè l rive jwenn popilasyon an pou l bay sèvis la se yon lòt. Nou gen yon prizanchaj kominotè ki pou fèt e se anndan kominote a ki rete pi gwo travay la, travay pou anpeche maladi an pase de yon moun a yon lòt, sa n rele pwopagasyon ou transmisyon kominotè la. Tout moun ki mouri yo, yo dekouvri ke moun sa yo, yo te gen de lòt maladi anba, e se lè yo pran viris lan sou lòt maladi sa, sou lòt maladi sa a, ke viris lan li menm, li koze de dega ki pi grav kay moun sa yo. Donk, lontan, o debi maladi a, yo te konn ap di se moun ki granmoun apati don sètèn laj, men malerezman, avèk levolisyon, yo konstate ke gen de jèn moun e menm de timoun ke lè maladi an rive sou yo, li fè de dega tou e ke yo menm yo kab mouri. Maladi kowonaviris la pa yon fatalite, se yon pandemi ki egziste tout bon vre. Se sa k fè, minis Sante Piblik la, Doktè Marie Gretta Roy Clément, fè rapèl sa. Ka. 30 avril, nou te genyen 85 ka, e jodi an, nou genyen 182 ka, ki se yon grand ogmantasyon. Nou pa bezwen estatistisyen ni epidemyolojis pou nou konprann ke an mwen de 10 jou, nou genyen yon ogmantasyon de 100 ka, nou pase a 182 ka. E m ap raple popilasyon an pou yo kontinye swiv mezi dijyèn ke ministè a bay. Lave men yo tout tan, sa enpòtan. Lave men w tout tan. Evite mete men w nan je w, nan nen w, nan bouch ou. Ret lakay ou si w pa gen ijans. E si w gen ijans, pa bliye sa nou rele distansyasyon sosyal lan, Sa vle di rete 3 pa distans a moun ki bò kote w lan. E sitou, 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 si n ap soti, mete kach nen nou. Nou konnen apati de jodi an, kach nen, le port du cache-nez est obligatoire. N ap raple, premyè kagezon materyèl la te rantre jedi 7 me a, kote Leta ayisyen te resevwa kabann, respiratè atifisyèl, mask, linèt pwoteksyon pou n site sa yo sèlman. Men pou dezyèm kagezon an, se surblous, mask M95, konbinezon ak 50 kabann mete sou 50 lòt yo te resevwa nan premye lo a. Yon seri materyèl ki p ap rete yon sèl kote, men ki pral distribiye nan tout sant k ap bay swen ak malad kovid 19 la pou ede nan kad lit kont pwopagasyon pandemi an, ki se yon lit ki ta dwe konsène tout moun. Kimberley Wagnac, Radio Guinée d'Haïti.